Sa yo te kale w la? Kab elektrik la. On kab elektrik? Wi. Ou te pran kou nan bouch, non? Non, m pa pran kou nan bouch. M te pran bò figi. Lè kepi a tonbe a, m te pran l la. Lè kepi a tonbe, ou te pran kou la? Wi, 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 m te pran kou la. Talè, wi. Men apre sa, yo pa t, m konnen gen lòt bagay ki pa, ou pran la tou? Wi, m pran la, e sa yo k ap pete. Tankou tout sa, e pa mak pa w yo ye? Mak, non. Fil yo bat mwen an wi. Kò a te mov mov. Sa w di? Fil yo bat mwen an. A sa yo bat mwen an. Sa vle di lòt mak mwen nan ponyèt ou yo? Wi, wi, wi. Paske kò m te wouj, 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 wouj. Sa se baton an m pran tout la yo. Nèt, tout bò kou m. Sa vle di ou pa gen pyès mak sou ou la ki te mak pa w? Non, m pa gen pyès mak ki gen mak pa m. Yo menm ki mete l. Gade byen pou wè. Wi, ban m wè. Tout mwen, tout bò kou m. Sa yo? Wi. Nou salye tout 10 000 moun ki nan live la. Aktyèlman la, nou salye tout moun ki nan live la. Ankò jèn sa w ap gade a mezanmi, lè w pataje l, lage l nan gwoup wa di nou, chak grenn moun ki la. Jèn gason sa w ap gade a, se jèn gason ki te antre, e ki te antre nan makèt la, ki t al pran yon lèt. E jan nou l t al pran yon lèt, mwen menm, m pale avèk li, m te pran san jodi a pase jounen avèk yo, li menm avèk manman l, ou konprann? Mwen konnen tout istwa, ou konprann? Mwen konnen tout istwa, men ou menm ou pral aprann e kisa ki pase, ou konprann? Mwen, m di m gon bagay m ta vle montre moun la, si moun yo pataje l, m ap montre l, men si yo pa pataje l, m p ap di anyen. Si tout moun lage l nan gwoup, chak grenn moun ki la lage l nan gwoup, m ap montre yon bagay w ap sezi. Salye 10 300 moun k ap gade la. Sa vrèman tris. Wè. Sa yo pa fè w mal ankò? Sa yo toujou fè w mal? M poko pran tretman non. Ou poko pran tretman? Non. Menm lopital m poko ale paske E manman m pa gen ase de mwayen pou l ta voye m lopital. E madi an m lage. E tout tan m t ap mande pou ou yo se. Paske an menm tan menm ke. Ou te pran prizon tou? Wi. Ok. Gada a vin fè 11 jou nan gada. Ok. N ap pale, n ap pral regle sa. N ap annik tann moun yo pataje live la epi nou montre yon bagay nou fè yo sezi. Ou konprann? So, e sa vle di tout kò te wouj wouj. E tout mak sa yo k sou ou a? E yo menm ki mete yo. Paske m t ap sèvi avèk krèm. Tout kò m te wouj. Kò m te mov mov. M pa t ka dòmi sou bò sa, bò sa te anfle. E ankò nou salye tout moun ki la k ap gade nou. Lè yo kenbe m nan, gen videyo yo pa lage, lè yo kenbe m nan yo te kòmanse. Sa w di? Gen videyo yo pa lage, lè yo kenbe m nan, mèt makèt la di bay nimewo moun ki konn tiye moun nan. Yo rele yo pa jwenn li. Lè a Kwadèboukè te gen tire, Pandan. Ki jan moun ki konn tiye moun nan? Moun ki konn tiye moun. Sa vle di lè yo kenbe moun yo, lè yo kenbe moun yo nan makèt. Lè yo kenbe moun yo konn tiye yo. Sa vle di. Men e Bondye ki sove m tou paske menm kote m ta atè a. Men mèt makèt la ki di kisa? Ki di, ki rale telefòn li, li di l ap rele moun ki konn tiye moun nan li pa jwenn li. An menm tan te gon. Tankou lè moun yo vòlè nan makèt la vle di yo gon moun yo rele pou touye yo vòlè yo? Wi, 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 paske devan m aprè l te bwake zam nan tèt mwen, li di m pou ki gwoup m ap travay. M di non, e pou yon ti sè m ki gen, ki fè sik nan pye, Avèk li fè 2 pitit, tifi a mouri, epi lè m parèt kay sè m nan, sè m nan di w pa wè gon pakèt bagay ki pete nan figi l, epi parèt m parèt la epi l di m konsa woy m pa ka fè anyen non epi m di l tann mwen m ap vini. Ok, ok, e, ok ban m poze w kesyon pou n ka konnen yo byen. Sa vle di, ok, ou te antre al pran lèt la, e ki lèt, ki fòm de lèt li ye? On lèt an famin. An famin. Ok, pou kiyès ou t al pran lèt la? Esplike nou byen. Pou sè m nan m ta al pran l. Ok, ki sè w? On gran, yon ti sè m mwen genyen. Ok. Li rele Nathalie Jean. Nou menm papa, nou pa menm manman. Ok. Men kote papa nou? Papa nou mouri depi 2002. Ok. Men sè w la li menm menm ou di konsa ke li te, paske mwen m konn ou te di m bay yo deja, vle di sè w la li menm li te fè de kisa? Li fè sik nan pye, li pa ka travay anplis. Moun li fè pitit lan, l ap gade l, l ap gade l danje. Sa vle di se mwen lè m genyen, m pase ba li. Men li pa gen anyen nan men l. Le problème qui se pose, sa vle di doktè te preskri lèt lan pou timoun nan. Konbyen timoun li te fè? 2 li fè, tifi a mouri e ti gason an. Sa vle di on sè w ki te fè marasa? Wi, wi, wi. Sa vle di lèt ou t al pran an, se lèt ou t al pran pou te pote pou pitit sè w la? Wi, sa vle di timoun nan ap seche, doktè an preskri l li. Epi gen youn ki te gentan mouri? Gen youn ki te gentan mouri, tifi a k mouri. Kounye a, pandan tifi a mouri, bagay sa yo gentan pase, yo gentan antere l, men apre sa, kèlke jou aprè sa m vin pase. Epi m jwenn li ap kriye, m di sa w gen la. 11 000 moun k ap gade. Li di konsa, woy, youn gentan mouri, se menm jan lòt la ap pase. Paske sa k fè lòt lan, premye tifi an, e tifi an mouri, se nesesite k pa t genyen, pa t gen kòb pou yo ta achte bagay. Ki fè e swen timoun yo pa t genyen, ki fè youn mouri. Men youn la, li malad la. Ok, sè w la li menm, egal pou byen di w, sa vle di e foto w te moutre m nan, se foto sè w la? Wi, e foto sè m nan. Sa vle di se sè w la, e pou ki rezon sè w la pa vin la avè w, ou di? Bon, sè m nan li menm, sa vle di mwen menm ki vini an epòk mwen jwenn moun pandan m lage an. Paske lage m lage an, m pase anpil mizè paske paran m. Manman m pa gen mwayen youn se papye kay li li bay kenbe pou li 2 ti chanm kay li gen li bay kenbe pou li. Ki kote chanm kay sa yo ye? Chanm kay la e site solèy yo ye men a lèt de tire an li pa ret site solèy. Ok men sa vle di ok egal se sa se la m bezwen chita sa vle di ou èske ou konn abitye tankou nan vòlè deja non? Non m pa konn abitye nan vòlè deja e pou premye fwa e nesesite k fè m pran l. Ki fè m t al pran lèt la nan matant la. Sa vle di, men èske sè w la li menm, paske ou moutre m, ou di m la tankou, ou te moutre m yon bagay, ou moutre m sè w la, m ap moutre moun yo, e sè w la podyab ki, men sè w la li menm menm li pa t di w al pran l non, se ou menm kè w fè w mal. Non, li pa t di m al pran l. Se mwen menm mwen di l m ap vini. Men vini li di map vini el pa konn ki kote m ale men e aprè lap konnen aprè 3 4 jou yap chache m yo pa jwenn mwen lè mèt makèt la jwenn mwen e pa sèl frèt sèl videyo an tout lè map pran kout pye anndan makèt la yo sòti avèm deyò 2 lepè bat mwen malgre sa m rive yon kote m paka pran kou ankò m prèt pou m endispoze m vin met bouch mwen sou pye mesye a mesye an di konsa. Pran l al boule l al tiye l. Gon eleman k di ki laj ou? M di m gen 24 an. Li di ban m nimewo moun lakay ou. M ba l nimewo moun lakay mwen, an menm tan epi l rele moun lakay mwen. Lè sè m nan gentan vini, yon lòt sè m mwen genyen bò manman an, lè lòt sè m nan m rele li gentan vini epi avèk yon lòt kouzin men lè yo gentan vini yo pale avèk misye, misye di konsa l p ap ka fè anyen pou mwen e vòlè l kenbe nan makèt li. L ap oblije remèt lapolis mwen. Sa vle di, sa vle di, sa fè m mal. Tankou, e, m wè foto w moutre m nan, sa vle di, sè w la li menm podyab li malad nan pye l, gon gwo malad nan pye l, fè sik. Wi, li fè sik nan pye, aprè li gon pakèt bagay k ap pete nan vizaj li. Bagay yo pete a, e lè l pran nouvèl ke. Sezisman, sezisman ki fè tout bagay yo pete nan vizaj li. Lè w ap gad Men poukisa, men poukisa tankou, poukisa tankou se pran w t al pran. Tankou, kè w ki fè w mal pou pitit la konsa? Bon, kè m ki fè m mal pou pitit la, anplis ankò li te gentan oparavan e mwen k t ap ede l okipe timoun yo nan nouris, rann li sèvis. Wi, e menm papa nou ye, men nou pa menm manman. Nou salye 12 000 moun ki nan live la, swiv. Waw. Sa tris wi men. E tout bagay yo ki pete, ban m moutre moun yo, sa se bagay ki pete nan figi sè w la. E NBS men sè l la. E men sè a. Sa se sè l la ki malad nan pye a. Nou ka wè se, nou ka wè sa se pye sè a. Se pye sè a ki malad nan pye. Sa vle di li menm la l pran lèt la se pou sè l la ki gen 2 marasa youn mouri. Anpi yo preskri sè a lèt famin. Anpi li menm li pa ka, li wè sè a ap pase mizè. Anpi sa l fè li menm li l al pran l. Ok. Ki sa se sè a? Wi. Ok sa se sè a avèk pitit. Sa vle di ti pitit sa n ap gade la se ti gason an? Wi, ti gason an. Ti fi a mouri. Ti fi a mouri? Wi. Sa e ti gason an? Wi. Sa vle di se pou ti gason sa w t al pran lèt famin nan? Wi, wi. Ou di e li pa vini li menm paske l malad nan pye? Li malad nan pye. Li pa ka mache, ok. Ok, men ni. Ok, sa se pye a l malad? Wi. Sik pete nan pye a. Sik pete nan pye a. Ok, waw. Waw. Sa vle di, e, gen moun tankou petèt ka di konsa ke, a se vòlè l ye, l p ap chanje. Kisa w t ap di moun sa yo? Non. E pa, se pa nesans mwen, m pa t konn fè l deja. Se yon sitiyasyon k fè aksyon nan nesesite m te wè sè m nan. Si se nan lari, m te parèt, mwen te pran l, m te ka mouri, paske yo t ap rele bagay vòlè, yo t ap tiye m pa wòch, pa bagay. Men rantre m rantre nan makèt la m al pran l lan, m pa rann kont si kamera a bay mwen. Anplis, rantre m rantre a, m rantre san ezite, epi m te tante on chans, on chans m te tante ki fè m te rantre m t al pran l. Men, Pou tèt pa m, m pa t nan nesesite. M te nan nesesite pou m te jwenn kòb lan pou m ta achte l. Lè mesye a bat mwen, li di grennèt li a vann 650 dola. Gon moun ki di, bon, pou 650 dola w ap bat on moun. Gon moun ki reponn pou l peye lèt la, li di non. Sa se devwa pa m m ap fè. Pa gen moun ki ka di anyen. Pèp kanpe, yo di lage moun nan, nou gentan maltrete l bagay sa yo. Tout lè m kouche atè a. Men tankou jan m wè la, tankou, esplike tankou kijan yo te bat, èske gen lòt bat ki te bay, èske te gen bagay zam ki te rale pandan w ap di sa? Kijan sa te ye? Kouman, ki kantite yo bat ou? Yo bat mwen anpil paske lè yo pran m nan e kout pwen, aprè sa yo kòmanse bat mwen avèk bwa depakat. Ok. Bwa depakat yo kòmanse ap bat mwen, lè yo kòmanse ap bat mwen avèk bwa depakat la, m vin pa kapab. Aprè yo sòti deyò avè m, yo mare m avèk yon fil kouran ki gen fè ladan l, men m bouje m pa ka bouje ponyèt mwen. M vin prèt pou m dekonpoze, m vin pa ka pran kou ankò. M vin pa ka pran kou, tout lè m ap leve pye m, m ap pare l, jis anlè m la yo, tout tete m, tout dèyè kou m nèt, m vin pa ka pran kou ankò. Epi lè m vin pa ka pran kou ankò, m prèt pou m dekonpoze. Epi lè sè m nan gentan parèt ak kouzin mwen an, mèt makèt la di konsa, li p ap ka fè anyen pou mwen, tout kouri lapolis pou l remèt mwen. Lè m rive nan komisarya a, polis yo di, woy, prefe yo te lage w, te gen yon enspektè k parèt nan demen si Dye vle, lè y ap gad kò m. Lè m rive, prizonye yo pran glas, yo pase sou mwen. Si m di w yon prizonye touche m, konnen m fè manti. Pa gon chèf ki bat mwen, pa gon prizonye ki ban m kou. Tout kè yo fè yo mal paske yo pran glas, y ap tanpannen, e sou glasi m kouche. Anojou. Ebyen, lè w rive a, ou rive an san nèt. Wi, m rive an san, mayo sou mwen an e retire Men sa m ap di, si pa egzanp yo pran yo bat ou, men poukisa w ale nan prizon? Bon, sa vle di ou konnen. Mechanste. A e di, te gon enspektè ki te vle k pou l te lage m, yon enspektè divizyonè. Gon lòt ki kanpe, li di non, nou pa ka lage l konsa paske fò n rele mèt makèt la pou yo lage m. Rele yo rele mèt makèt la, li di e vòlè l kenbe, voye m nan prizon. Sa vle di 2 fwa nou wè ou, 2 kal nou wè w pran. Sa vle di ou pran plis baton ke sa w di gen zam ki rale? Wi, m te gentan pran plis baton. Yo rale zam dèyè tèt mwen. Yo di m konsa èske e premye fwa? M di wi e premye fwa m antre. Aprè sa, zam nan, li bwake l. Aprè gon lòt nèg ki di non, poko fè sa. Li mande ki laj mwen, m di m gen 24 an. Li rele moun lakay mwen, li met kat sou telefòn li, minit fini, li met minit. Moun lakay mwen prese paske yo ta pral tiye m. Gon lòt ankò ki kanpe, li di pa remèt lapolis mwen, galon gaz la nan men l. Bondye tèlman gran, jou madi an ban m on jou m pral tribinal, m pa gen espwa lage, paske manman m plane papye kay li, li pran 4000 dola, avoka manje. Lè w di kay moun dwa pran se yon pakèt bagay. Li plane yon chanm li te gen. Li plane yon chanm li te genyen. Li plane chanm nan li te genyen epi li bay kòb lan epi bon, avoka pa vin tande anyen. Ou di e se moun ou di ki te avèk bagay gaz ki te di pou te vide gaz pou te boule w la? Moun ki te avèk gaz ki te boule m nan epi lavèy jou m pral tribinal jou pou fè m 11 jou, jou madi an, epi se pandan mwen menm m pral jije lè sa li menm l ap rantre. Yo kenbe l ap kase mache kwadèboukè li menm. Ayè di tout prizonye yo m di men nèg ki te rale galon gaz li te di oo li pa sitire vòlè nan blòk pa l pou yo boule m nan. Epi prizonye yo di konsa oo n ap bat misye m di non. Sa vle di li menm yo toujou di konsa premye kalòt la e vòlè k pou ba ou li menm parèt li te parèt mwen m te di yo pa t fè l anyen. Sa vle di kounya lè l vin antre nan lè l vin antre kounya la ou wè l. Kounya la ou di lòt prizonye sa, kounya yo ta pral bat li. Yo ta pral bat li, m di non pa bat li, men l pa ka plede, li pa plede. Li di wi, li te fè l vre bagay sa yo, men se jis Nou salye 13 mil moun ki avèk nou la. Ki fè l te fè l.